nan lokalite Belon, nou kay paran 3 timoun yo ki mouri. Ebyen timoun sa yo, pandan paran yo t al nan mache mèkredi ki te 8 janvye 2020 an, yo t al ekoule ti pwodui yo. Ebyen yo te kite 3 timoun sa yo nan kay, lè yo vini, yo pa jwenn yo. Jodi lendi 13 janvye 2020, nan maten, yo jwenn 3 timoun sa yo nan yon lokalite k rele Souma. Ebyen timoun sa yo, yo jwenn yo mouri, yo jwenn yo toufe, yo jwenn yo mouri, kò yo kòmanse gate. Ebyen nou wè la, lokalite a tout moun dlo nan je, moun soti tout kote, ebyen pou yo vini, yo janbe dlo, yo moute mòn, yo swe, yo sèch, pou yo vin gade. Nou wè manman 3 timoun yo, ki gen 3 sèl timoun nou wè l chita atè a, nou wè l vant li mare, l prèske pèdi bon sans li, ebyen se kè l k ap rache, se kè l k ap dechire, 3 sèl timoun li genyen, ebyen timoun yo, yo mouri nan yon kondisyon trè dwòl, de manyè trè trajik. Sa k pi dwòl la, nan ti pale nou te gen a papa a, tout demach yo fè bò kote otorite jidisyè yo, ebyen pa gen okenn jij, pa gen okenn otorite k pran sa pou ka, ebyen jiskaske timoun yo, yo pèdi lavi yo. Nou nan lokalite Belon, n ap fè yon ti apwoche manman an, menm si l pa ka pale. Kòman w ye madanm? Kòman timoun yo rele? Yasline. Yasline. Jasline. Wi. Janel, Janelson. Janelson. Wi. Ok. Jaline. Jaline. Se 3 timoun. Se kòman w rele? Mwen rele Jacqueline, Jacqueline Mariane Joseph. Ok. Men moun ki fè sa a, èske se moun nou te konn gen kont avè l? Non, nou pa t nan kont avè l. Nou pa t nan kont avè l? Non. Ok. Se kite nou kite timoun yo, epi lè n vini nou pa wè yo? Wi, kite nou kite yo la, nou vin la nou pa wè lakay. Men nou fè yon ti pale a dam nan, l ap pale de kesyon se yon moun ki ta di l pran yo pou yon kesyon li te bezwen kòb. Ou tande sa tou? Wi, kounye a m tande sa k ap pale la wi. Ok. Si w ta gen yon mesaj ou t ap lanse, kisa l t ap ye? Si w t ap fè yon ti pale, fè yon ti pale. M p ap di anyen non. Kòman w santi w? M la. M pa ka manje. M pa ka manje. Wi, bout souf mwen k ap koupe. Se bout souf ou k ap koupe. Wi. Alò, zanmi telespektatè yo, nou kapab gade se konsa dam nan ye, se, raple nou non an? Non pa w la. Non pa w. Jacqueline Mariane Joseph. Jacqueline Senfò. Wi, wi. Jacqueline Senfò. Alò, se konsa, nou wè ke nan ki tristès Jacqueline Senfò ye, se.